Fi a mete mizik. Oh, e vre men. Depi lè w la manje? Chè, depi yè maten m gon bagay men. Met chita. Met chita. Bon bagay men. Wi, bon. Sa k gen la menm? Ah, baz mwen la. Sa w konnen, sa w konnen ou fè m raple m la? Sa ye la menm? On prèch. Oh, depi w di prèch menm, m prè pou m tande menm. E vre? Wi. M pral esplike w. Bon bagay menm. M al legliz la. E pastè a pastè ap preche, l ap byen pase. Sa ap chante, l ap pale. Yo, m ap tande misye sou chè a baz. M etone, ou konn kote misye rive l di w, gen de move zespri k antre. Se anba bwa li antre wi. Epi li fò leve ponyèt ou pou soti yo, retire yo. Epi lè sa gon dam ki vin kote m nan. E dam nan vini an baz. Li di wi pastè wi. Li fè de kalòt baz anwo do. M manke tonbe. Pandan w fè sa la, e sa w avè m la? Ou gon odè pandan w leve ponyèt ou a baz. Ou frape m. Maten m sonje m benyen men. Ou benyen? Wi men. Se pa se menm non baz. Tankou misye frekan men. Kè m frekan. E pa se menm ou ye baz, sa w fè m la? Pa fè sa m. A pou ale men. E pou lòdè m ou ye. A monchè men. A. Sa m pran nan peyi a? Ou grangou ap mal viv, nèg a vin yon odè konsa sou. E pa gen dlo tou?